Bon, e Nixon, e ou konnen ke Klass fè anpil siksè avèk premye plak lan, èske ou pare ankò pou fè l fwa sa a ankò avèk dezyèm plak sa a? Bon, Patrick, fò m di w ke albòm sa se yon albòm ke m ka di nan tout karyè mwen, se yon albòm ke m fòse plis ladan l. Paske se yon albòm nou kòmanse travay lontan e nou panse ke pou travay ke nou fè nan albòm nan, piblik lan ta sipoze resevwa, an nou di, bagay yo jan ke nou ta swete l. Sa di ke Klass se yon djaz ki deja gen 3 zan nan makèt la, gen anpil eksperyans, gen anpil bagay ke nou fè ke nou pa t genyen nan albòm avan tou, ke nou potko genyen nan albòm avan. Donk, nou mete tout eksperyans sa yo nan albòm sa ki gen pou sòti an. Èske ou panse ke, èske gen presyon sou djaz an Nixon pou apre siksè premye plak sa a, pou panse ke ou oblije fè plis, rive pi lwen avèk plak sa a, oubyen pou l gen menm siksè avèk premye plak la? Èske gen presyon sou djaz la? Bon, premye plak la te, an nou di, premye plak la te tèlman pete plafon, yon fason ke nou menm nou pa t espere. Bon, se pa, an nou di pa espere non, but tèlman pete plafon vit, an nou di l konsa. Donk, nou gen anpil, anpil, anpil presyon sou do nou nan nouvèl albòm sa pou nou wè si nou te ka omwen fè bagay yo pase jan premye plak la te pase a. Ok, nou wè l konsa, paske lè albòm Klass te sòti an 2013, Patrick, nou ka di wi e non. Wi, paske fanatik Klass panse ke nan albòm sa, ke nou pa, nan albòm sa k pral sòti a, nou ta sipoze sipase albòm Fè l Vini Avan an. But non, paske gon eksperyans ke nou deja genyen deja nan makèt la, donk nou panse ke nou travay albòm sa avèk, an nou di plis tèt repoze, paske premye albòm nan se yon band ki potko sòti, potko gon non. Kounye a Klass gon non, gon seri de, an nou di, nou pwouve tèt nou deja nan makèt lan, donk gon seri de presyon nan sans sa ke nou pa gen. Donk wi e non. Ok. Ou konnen ke ap gen anpil djaz ki pral gade Klass, ki pral swiv avèk plak sa pou yo wè èske plak lan ap pase oubyen si l pap pase. Daprè ou menm, ou nan HMI lan lontan, èske ou panse ke lòt djaz yo, konpetitè w yo, ta vle pou plak sa pete plafon pou l fè menm siksè ke premye plak lan te fè, oubyen ou panse ke yo ta vle pou Klass echwe avèk plak sa? Bon, nan Klass nou ka di ke nou menm nou respekte tout djaz, nou respekte talan tout moun. Ok, donk nou panse ke se yon, bon, se yon bagay jeneral li ye, depi yon moun travay, e nou kwè nou di sa nan mizik tou, e nan mizik Fè l ak tout kè w la, depi yon moun travay, nou panse ke si w travay di, ou sipoze rekòlte vrèman sa ke w merite. Donk, nou panse ke si plak sa ta pase, Klass merite l, Maestro Richie merite l, Pipo merite l. Paske nèg yo travay anpil, yo travay di, e kòm mwen di w se yon albòm m ka di ke nou soufri ladan l plis, e m sot ap pale a Pipo, Pipo di m menm bagay la, li di m se yon albòm ke li konnen l pase mizè ladan l vre. Donk, nou panse ke nou merite l. Donk, nou espere ke piblik la ap konprann sa, lòt frè mizisyen nou yo tou ap konprann sa tou. Ok. E ki mizik prefere w sou plak la? Bon, pou le moman Patrick, m pa konnen ki mizik prefere m, paske m poko jwe yo live. Le pli souvan se lè m jwe mizik yo live, vrèman m retwouve m nan mizik. Donk pou le moman m poko ka di. Bon, e yo di konsa, ke yo toujou di konsa, Nixon, ke li pi fasil pou djaz soti anba pou l rive anlè, pou l jwenn nimewo 1. Èske ou menm ou dakò a sa oubyen ou panse li pi fasil pou djaz rete nimewo 1, pou kenbe nimewo 1? Bon, m ta vle di dezyèm nan, lè yon djaz nimewo 1, li, non, non, li difisil, non, non, li difisil lè yon djaz nimewo 1 pou kenbe l. Paske Ayisyen, an nou di piblik pa nou an, li toujou renmen sa k ap vini an. Sa di ke sa ou poko konnen an, li toujou prè a sipòte li. An nou di, nouvo talan, moun sa yo toujou jwenn chans pou yo jwenn ankadreman bò kote piblik lan. Lè Klass t ap sòti, gon love ke nou te jwenn nan men piblik lan. Petèt, love sa a, li gen dwa vini nan yon lòt sans. Ok, paske bon, kòm nou pwouve tèt nou, kòm yon djaz ki gen disiplin, kòm yon djaz, an nou di, ki kenbe makèt la pandan detan. Donk, nou, yon djaz drama free, an nou di l konsa. Donk, piblik lan gon kredi ke l fè nou. Avèk kredi sa, m panse ke li ka ban nou chans, ok, pou albòm sa k ap sòti a, ankò yon fwa, depi mizik yo bon, pou yo ban nou yon lòt manda ankò. An nou di l konsa. Bon, pou premye plak lan gen anpil moun, bon, de twa moun, kijan w ta di ke haters, oubyen ki panse, ki di konsa ke Klass met anpil kòb deyò pou fè plak lan pase, ki fè siksè a rive. Èske pou plak sa ou vle pwouve moun sa yo wrong, ke se pa t afè de kòb ke w te bay ki te fè ke djaz lan pase, oubyen ou pa vrèman care de sa, de pawòl sa yo te lage sou nou? Èske bagay sa te fè w mal lè w tande moun sa yo ap pale de bagay sa? Bon, sa pa t fè m mal, Patrick, paske ou konnen, depi ou fè siksè, ou atann ou a nenpòt kritik, ke yo ka di nenpòt bagay sou ou. But sa pou w konnen, depi ou konnen kè w pur, ou travay pou sa k fèt lan. Donk, ou jis pa okipe pèsòn. Ok? Bon, e pa di ke nou di ke nou pa, sètadi nou pa tande kritik, ou dimwens moun k ap kritike yo, se rezon ke yo pa genyen. Yon moun ou gen dwa kritike. But si sa m ap fè a, m konnen m met tout kè m ladan l, m fè l byen, m met tout kouraj mwen ladan l. Ok? M konnen ke m devwe a li, bon, sètadi ke m fè tout sa m kapab pou l pase. Donk, kèlkeswa sa yon moun ka di, bon, sanse li pa vrèman enpòtan pou mwen. Donk, m panse ke albòm nan te pase paske, premyèman, mizik yo te bon. Ok, mizik yo te bon. E djaz la vini o bon moman, kote ke alepòk, HMI la te gon silans ladan li. Donk, Klass son full package li ye, fason djaz la prezante tèt li an. Donk, mwen panse ke gen anpil bagay ki vin rantre an liy de kont. Gen moun ki gen dwa panse petèt se mizik sèlman ki fè Klass pase. Bon, lè w gade djaz la vrèman, se pa sèl mizik. Ok, pou fè yon djaz pase, l gon pakèt lòt bagay dèyè do l. Ok, donk, wi, si w gon djaz, fò w fè estrateji marketing, tout sa ladan l tou, paske se nan biznis, I mean, se nan show business ou ye, kèlkeswa sa w vin avè l la, sa w vin avè l la, fò w prezante l a moun yo. Donk, fò w fè estrateji marketing, but se pa sèlman sa, paske gen anpil djaz ki fè gwo estrateji, epi ki pa pase. Gen anpil djaz ki gen gwo kòb dèyè yo, ki blanchi kòb nan lari an, epi ki pa pase, paske materyèl la pa pèmèt ke djaz la pase. Men Klass, li menm, petèt se chans pa nou, materyèl la bon, epi estrateji nou bon. Nixon, yon dènye mo pou fanatik yo apwopo de plak sa, e ba yo dènye mo. Bon, nou ka di nan fè la tout kè w, piblik la pral retwouve yon lòt Klass ki plizoumwen mature, e djaz la jwe anpil, donk akoz de sa, gon matirite ke nou vin genyen nan albòm sa e ke y ap santi sa tou. Yon albòm ki pi groovy, e nou di nou pi tight ladan l tou, e nou eseye rete nan menm lin an fè l vini avan, paske vrèman li te bon, donk nou pa gen enterè chanje l, men avèk nou un petit peu modènize bagay yo plis, paske fò n mache avèk le tan. Donk nou panse ke Maestro Richie fon travay ekstraòdinè nan albòm nan. Mwen menm, pou mwen menm, e m byen a Richie lontan, mwen menm se premye fwa m wè misye ap travay yon albòm, li, an nou di li bay kouraj li konsa, pa pèdi nwit. E nou gen de mizik ke m pa konn konbyen fwa Pipo chante yo. Ok, m gen yon mizik ke m travay ansanm avèk misye, I'm sorry, m pa konn konbyen fwa mizik sa sequence, m pa konn. Sa vle di ke gen anpil travay ke nou fè. Donk nou panse ke, bon, Bondye wè kouraj nou, li wè, li wè, li wè, li wè kè nou. Donk, nou panse ke piblik lan, lè l tande mizik yo, e piblik la ap wè sa tou, l ap wè efò ke nou fè. Donk, m panse ke y ap ban nou chans lan kanmenm, yon lòt fwa. Thank you, Nixon. Mèsi, Patrick. Mèsi, Konpa Magazine. Fè la tout kè nou. Ciao!